Istwa sa a, se istwa de timoun ki te lekòl menm kote, ki te gen yon amitye trè pwofon. Men malerezman, amitye sa a pral gache pou yon senp erè. Ann swiv ansanm. E pa sa byen, sa k pase? Vini m pale w, silteplè. E mwen? Se jis yon bagay k ap trakase m. Enben, ou pa ka di m sa l ye? Kòm ou mande m, m ap di w. Se vre nou zanmi lontan. Tout sa m bezwen ou toujou la pou mwen. Tout sa w bezwen m toujou la pou ou. Men m santi zanmi an vin twò piti. M ta renmen w vin mennaj mwen. Mennaj menm? Ou timoun mwen timoun. Kòman relasyon sa pral mache? N ap jere jan n kapab. Oh, pa di. Sa fè. Talè, kilè l ye la? Talè, talè. 5 è l ye, wi. Bon, eskize m, paske si m te pran ti tan. O, veye zo w tande. Sèl sa m ka di w, veye zo w. Se yon bagay m gen pou m di w, wi. Kisa? Yon bagay m gen pou m di w. Pale avè m non. Sa k pase? Bon, ou konnen konsènan yon jenòm ki nan lekòl la, so nou nan menm klas. Nou zanmi depi lontan. M konn toujou ap pataje avè l, epi li menm l ap pataje avè m tou. Nou toujou ere. Bon. E se yon istwa de pataj? Wi, e pa fin twò sa. M ap tande w. Epi, jodi a, etan ke m nan yon sa, nou toujou sot lekòl ansanm. Epi, li te pran m, li te gon bagay pou m di, pou l di m. So, m panse nou zanmi depi lontan. M te jis kanmenm m tande sa l ap di m nan. Men, li te di, l ap di m pakèt li pa so, o, li di m ke li renmen fè. M pa konn sa w te ka wè nan sa. Talè, talè, talè. Sa l di w? Li di m li renmen m. Li di w li renmen w. Sa w di l ou menm? Bon, m te di l non. Ou te di l non? Gad, wè, wè. Fè espre w tande. Veye zo, veye lòt la. Men. Wè, gade, wè, m pa, m ap travay di pou mwen si m ap peye ti lekòl pou mwen, m tande w ap vin di m y ap koze avè w, y ap sesi, y ap sela. M te voye w nan ti gason pou mwen? M pa nan ti gason, frè, se. E pa janm oze lè w ta vin di m yon pawòl konsa isi a. M ap kase tout tèt ou. Pa janm fè m sa isi ankò. Epi, m ap al lakay la, m ap vini. Ti gason ap koze a. Yo freo sak gen la men? A kilè w sot lekòl menm? Di m byen ou menm. Ah ou konnen menn, fò fè ti mache menn. Kounya la wap sot lekòl, se vre menn m di w konsa pou ou ka fè yon ti tan lè wap sot lekòl. Pa rapò gen dwa pale a ti zanmi w. Men m pa di w konsa menn pou w fè tout tan sa deyò menn. Ah monchè menn, sa w la. Epi sa w genyen menn, sa w genyen ti pou w fennen konsa? Esplike m sa w genyen ti pou w fennen konsa menn. Yo, m gon ti pwoblèm wi menn. Ki pwoblèm ou gen la frè m? M pat ba w kòb pou m manje maten, ou pa grangou menn, ou grangou menn? Non menn, m pa grangou menn. Ki pwoblèm ou genyen menn? Èske ou konnen m te konn ap pale w de yon tifi nan lekòl la menn? Yon tifi nan lekòl la, ou te di m ou renmen tifi a, men ou pat janm ka di m. M di w pou w di tifi a ou renmen l menn, sa w fè la menn? Ah! Ou konn sa k pase menn? Yo, m ap pale a tifi a jodi a menn, tifi a menn, li pa asepte m nan vi l menn, li jis di li pa renmen m bagay. Yo, ou konn sa m fè menn? Manzè pa, kòman l pa renmen w nan menn? Ah, li di l pa asepte m nan vi l menn. Manzè di l pa renmen w? Wi menn. Manzè kanpe l di l pa renmen w menn. Ah, wi menn. Yo, al met rad sou w menn, m pral met djab sou w, m pral met tòk sou w pou mwen ma manzè menn. Aprè anpil refleksyon, Doni te vin deside aplike konsèy frè l la te ba l la, ki se. M pase etap sa yo tou menn, gen anpil bagay kòmsi m vin wè menn. W ap bon sou fanm nan. Men kisa w pral fè pou w bon sou fanm nan? Fò w smart anpil menn. Premyèman, èske w pa zanmi a manzè anpil? Wi wi. Ou zanmi avè l anpil? Wi. Di manzè w ap met fen nan amitye a. Gran frè Doni an di l, èvèjan fòk li gen fanm nan. Ann swiv ansanm. Hey Doni! Dabitid, lè n ap sot pran leson ansanm, ou toujou jwe tèt mwen. Sa k pase menm? Mimi, pa rapò a repons ou te ban m yè a, m panse se fache ou te fache lè m te di w m te renmen w lan. E sa fè m tou pran distans mwen menm avè w. Kòman sa? Bon e zanmi nou ye? Mimi, an palan de zanmi, m ap tou pwofite mete yon fen nan amitye sa jodi a. Paske mwen, tant m ap zanmi w, se tant sa m ap vin plis renmen w. Oh, kòman sa? Kou sa a menm, pou jan nou te zanmi, epi se konsa w deside kraze amitye nou an? Wi, tant amitye a plis, e tant sa m ap plis renmen w. Donk, prefere m bay vag. Oh, kou sa a menm, ou kraze amitye a, jan n te zanmi, se pa reflechi m pa reflechi sou sa non, men, m te rive lakay mwen, m te esplike gran frè m sa, pou jan l te pale avè m. Pa janm oze lè w ta vin di m yon pawòl konsa isi a, m ap kase tout tèt. Kòman sa w deside? Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, poukisa? N ap renmen, men sa ap rete sekrè ant ou menm avè m, paske si fanmi m nan konn sa, bon, l ap yon pwoblèm pou mwen, ni pou ou tou. Rete! A montre nou bagay, nou kaka, nou pa nou bagay. Sa e lekòl la sa. Sa se lekòl la, pa vre? Sa vle di ke m ap tann ou, ou vin la, pa vre? Sa e lekòl la. A m ap pale, pa vre? Sa se lekòl la, pa vre? Yo menm pale ou menm. M pa konprann ou. Sa vle di ke sistèm nan la, ou pran l la, men la, pa vre? Kot paran w? Sa k pase? Sa w ap fè? Kot paran w? Kot paran w? Kot paran w, man? Kot paran w? Kot paran w? Wè baz? Wè lè jou m kwaze w ansanm nan pou m. Dènye fwa, dènye fwa pou m kwaze w ansanm nan. Wè, wè, m ap fout tiye w pou mèt ou. Non, mache. Mache, mache devan. Gran frè Mimi an ki te arive jwenn Mimi ki ta pral bo avèk Doni, e sa te vrèman eksite l. Li te menm arive tire kou sou Doni. Mimi ki te la, ki t ap gade ki pa t ka fè anyen ditou. Elas! Nou menm, nou voye w lekòl ou ret nan ti gason. E sa k pase? M pa konprann. Mache, mache, mache ban mwen, mache ban mwen. Oh, leve atè a. Oh! Leve atè a. Gade yon fanm m ap koze depi tann dat menn, misye ap fè l pase mizè menn. Oh banm al mande misye sa l ye menm. Sa misye ye menm? Yo, sa w ye? Talè, kòman sa m ye a? M pa konprann ou menm. Sa m mande w? M pa konn sa m ye? Wi. Sa w genyen? Sa w genyen? Oh. Leve ann ale. Leve ann ale m di w wi. Mache devan, fè rapid. M pa konn kiyès, m pa konn kiyès, kot kiyès ou pran mwen. Mache! Yo freo sak gen la. Yo sak gen la menn. A lè sa wap sot lekòl menn sak pase menn gad tèt misye menn. Kote w soti la menn? Ah ou konn sak pase la konsènan de deba ou te banm jwe a tifi a frè. Tifi a tout bagay nèt tifi a reponn mwen nòmalman pandan m pral bo a tifi a gon frè tifi a ki parèt menn e pa de kou non misye pa bon moun. Pandan w pral jere sa m te di w pou di manzè yo. Èske manzè asepte wè manzè asepte vre? Manzè dakò pou l renmen avè w? Wi men. Kòmsi m tande w di menm bo ta pral bo. Wi m pral bo a tifi a menn gon frè tifi a parèt li pap li pran m nan kòlèt menm se On frè tifi a? Wi men. Misye jalou, jalou. Èvè jan w ap gen fanm nan. Misye, ok, ou pran baton nan jènjan. Nou, dayè, fanmi nou, e jènjan sèlman l genyen. E ou menm, w ap bote fanm sa, w ap gen fanm sa kòm madanm ou, paske w renmen fanm nan. Sa pa anyen bro, ann al lakay, ann al lakay, ann al lakay. Ey, Mimi m ba l, fè vit. Pa ka nan bagay konsa, non. Pa ka nan bagay konsa. Depi lè m yon timoun, pa ka nan bagay konsa. Chita. Ou konn sa m bezwen nan men w la? Ou pral di m kote ti gason sa rete. Fè rapid. M ap tande w wi. Kote ti gason sa rete? Avèk ou m ap pale wi. Kot ti gason sa rete? E sa m bezwen konnen mwen menm. Paske mwen gen de bagay mwen m pap ka tolere mwen menm. Imajine w manman m pati, li kite w la. Gade, pou m voye je sou ou, pou m mete w lekòl, ou nan pa sa pou w fè, w ap fè m fè movèz nan tout lari, pa vre? W ap fè m fè kout san tout kote, pa vre? Di m kote ti jenn bway sa rete, sa m bezwen konnen mwen menm. Ou wè lè w pase nan koridò anba? Ki koridò sa? Koridò ki nan ri anba lè w pral antre nan ti koulwa. Èske se ri sa bay pou ri Women Women konsa m pa konnen an? Li menm. Ok, sa k pase? Ki bò? Ki bò? Pale avè m, pale avè m. Ou fin pase nan koridò a pou sa ou jwenn yon koulwa ale anba koridò koulwa m pa konnen. Epi tou rive ou jwenn yon pòt wouj. E la misye rete? E pa sa? Ou pa wè chou pale avè m non. Enben ok, m ap vini, tann mwen la. Gad, li di m nan ti koridò. Genlè, non, genlè e la, pa li di m tou dwat. M al gade m wè. Dènye fwa, dènye fwa m kwaze w ansanm machin ou wè, ou wè, fò tiye w pou mèt ou. La, la, nou rete, mwen wè, ti bagay wouj la, la menm misye rete, la, la. Sa la ni. Hey, hey, e la w rete ti manzè a? An, m pa l ou. M pa l ou baz. E pa ou menm? Èske e pa ou menm? Talè, ki sa w te vle a sè m nan menm? Hein? Sa m te vle a la sè m pa l ou. M pa l ou, sè m. E sa k pase? Sè m nan li menm menm, m pa konprann. Ou p ap kite bouda l an repo? Ou p ap kite bouda l an repo? Ou p ap kite bouda l an repo? Epi sa monchè gade yon tenten la papa. Yo sa sa misye mwen te pral fè la menm. Ah mwen misye vini pa li kenbe koum menm la. Wè la m kòmanse sible menm. Ah. Gen bagay gen bagay menm m pral kòmanse m pral kòmanse sispann yo la wi menm. M pral kòmanse sispann yo menm. Ou pral lekòl menm genlè menm ou pral kòmanse pa poze atis la paske la konsa kòmanse ap banm pwoblèm menm. Shit menm. Jan m wè a la, bagay yo dejenere. Frè Doni an te arive rale manchèt sou frè Mimi an. Misye kouri! Ha ha ha! Ala nèg lach papa! Men atansyon, ka gen replik. Lanmou timoun, pati 4. Sa va Mimi? Mimi! Oh, sa k pase menm Kimi? Oh, Kimi kijan w ye menm pitit? M anfòm wi pitit e ou menm? Ah, ou konnen, m la, an pasan, kote w sot la? Mwen gen mennaj wi. E kote l la m sot la, m sot byen pase. An pasan, ti gason pou nou avè w la, e pa mennaj ou? Ki wè sa pitit? Non, li pa pale bagay konsa avè m vre. Men, jan fanm nan ap reyaji, jan l kanpe, relasyon sa p ap posib. Li pa pou m menm. Hehe, ki bagay frè sa w ap pale la pitit? Bon w renmen nèg ou pitit, ret a nèg ou ki bagay frè w ap pale de frè? Oh oh. Humm, m gen ap bay vag, paske jan m wè fanm nan kanpe la, m santi relasyon sa p ap posib. Ann al non sè m. Anben mwen menm pitit m ale, e la m ap fè. Mwen menm se anba m ap fè wi. E a pa sou pitit. Kot Dani? Mwen pa vin lekòl jodi a. M pa konn sa k pase. Bon mwen, yè, frè m te mande m adrès li, m te ba li l. M pa konn se lakay li te ale. Lè l antre, l antre. Jan l antre a, l ban m yon karaktè franchman. M mande l, m poze l kesyon, l pa reponn mwen. M pa konn sa k pase. Oh, men tèt chaje, pitit, m ale. Ap ale. Ok. Pa konprann bagay sa menn. Kijan fè misye rale manchèt sou mwen, m al defann sè m kay misye. Misye rale manchèt sou mwen, m gen kè m kouri. M te sipoze kanpe pou m pale a misye menn, tankou de granmoun wi menn. Bon, poukisa m kouri la? Pa gen enterè k fè m kouri, m pa wè rezon k fè m kouri a non mwen. Shit, bagay sa domine m. Men y ap ban m pwoblèm menn. Yo, baz mwen sa w gen la menn? E pa depi talè a mwen menn yo, m ret lòt bò a m ap gade w anvan m vin sou ou menn, m wè w ap bay tèt ou pwoblèm menn, sa k pase menm? Yo baz, bagay yo anpil. Bagay yo anpil anpil nan men m la menn. Sa k pase menn, sa k pase menn? Baz. Di m bagay yo anpil bagay. Baz, Mimi k ap ban m pwoblèm. Mimi ap ban m anpil anpil pwoblèm nan zòn nan menn. Mimi ap ba w pwoblèm? Ki pwoblèm Mimi ka ba ou menn? E pa Mimi on timoun li ye menn? Jan w wè a frè m. Ki pwoblèm Mimi ka ba ou? Jan w wè a baz. Avan yè frè m, Mimi tèlman ap ban m pwoblèm, la lè w panse Mimi lekòl, Mimi gon ti jèn bway m tande k rele, m pa sonje non l, m pa sonje non ti jèn bway la. Dènyèman la, bon, sa k fè dènyèman m kwaze Mimi ki pral bo on ti jèn bway. Pral bo on ti jèn bway? Nan ki street m te ye mesye? Bagay kleren sa k ap touye m nan m te desann anba. Avan yè w di m wi, m t al tcheke on ti bagay. Avan yè m kwaze Mimi k pral bo on ti jèn bway. Bon chans mwen m parèt atan. M pa manti, m sakaje ti jèn nonm nan, m sakaje misye. Ou sakaje l? M sakaje misye. Se pou te tiye l monchè. Non, m pa tiye l non, men m sakaje misye. M bay misye leson pou l kite bouda Mimi an repo. Ou kwè misye ap kite bouda Fek kare kò l nan bouda Mimi. Ou kwè misye ap kite bouda Mimi an repo baz? M pa kwè non men. M pa kwè non men. Fini a misye, fini a misye monchè. Ki bagay sa men? Ap di konsa w sakaje misye. Ou panse misye pral bay Mimi vag men? Bagay yo anpil nan men m. Mimi yon timoun li ye tande baz. Ou wè si manman m ta rive konn bagay sa, p ap gen dlo pou lave m an Ayiti. Oh, E l poko ka rantre, se nan Biden li pati. Oh, e pa manti vre non mesye. Jan manman Mimi mesye konn ap jere m mesye, pou m ta kite yo pou yo ap fini ansanm avèk ti Mimi sa m ap gade an. Ti pwòp kleren m depi madanm nan, depi madanm nan te la e li ki te konn ban mwen li. Baz mwen, men ki sèvis ou pral rann mwen? Kòm ou menm a Mimi, kòmsi m te ka di w, m te konn wè kòmsi fason Mimi leve lanmò, oke? Mimi leve lanmò. Ou pa frè Mimi non, men ou vin sanse frè Mimi. Ou pral siveye Mimi pou mwen menm. Ou p ap gentan konnen si w ap siveye l, w ap siveye l kòmsi de lwen. Lè l ap fè yon bagay pou w rele m pou w di m, mwen menm pou m konn sa m fè. E lè mwen granmoun nan voye bras, m ap fè yon jan m lage yon balan. Kòm m konnen ti kleren w konn bwè, m ap lage ti bras mwen pou jere ti kleren. Oh! Hey! Sniper nan street! Sniper nan street gason m! Ou pral, ou pral gade, ou pral jwenn rezilta w rèd rèd. Baz. Rèd rèd. Baz. Pa blo m non, jere tout bagay pou mwen nòmalman. Alèz. Kòm mwen gon bagay m pral jere la gason m, m ap kite w la wi, paske m pral gad si Mimi vini, paske m pral gad si li anndan, paske m te la fè manje, m pral gad si li fè manje. Pa bliye m non patnè m. M ap jere w cheri. Pa bliye m non. Dakò baz mwen. Mesye ooh, kote ti Mimi la mesye k ap bay misye pwoblèm nan? E lòt frè sa m konnen l ap pale a, m konn misye s on danje l ye. Misye pa jwe a manchèt li. Avoye piti a anmède m mesye. M fout piti a yon grenn zoklo. Misye fon lage dèyè m tou mesye. A manchèt la mesye, si m pa gen bon pye misye touye m wi. Yo frè m ap vini, m ap rive pi ba la tande. Kote w prale menm? A pi ba la m ap rive menm. Pa fè tan non papa. Non. Ok fils. Oh, Doni. Oh, Kimi. Kijan w ye? M anfòm wi Kimi, e ou menm? M anfòm wi, an pasan m sot kwaze a Mimi wi. Kòman m nan? M konn tout bagay, ou pa menm bezwen pale pitit. Ou konn tout bagay, kòman w konn tout bagay la? Wi, kote gen chèn bay en kou. Kòman kote gen chèn bay en kou a? M pa konprann, sa w vle di pa la? Humm Dony, poutèt m ap pale avè w, sa vle di ou pa wè m renmen w? Oh, ou reve. E kò di w konn tout bagay. Ou pa gentan konnen Oh, pa manti non cheri. Lè pa vle w gen mennaj, m ap pran w kanmenm. Ah. Jan m wè a la, bagay yo dejenere. Kimi pwòp besti Mimi dèyè pran nèg la nan men l. E Djwama li menm bezwen pran fanm nan nan men Doni. Ann swiv ansanm Lanmou timoun pati 5. Oh! Gade solèy jan l cho. M al fon ti poze lòt bò a la. Oh! Oh Lady, e pa ou? E pa ou m te kwaze a ti vòlè a avan a? Kiyès ki ti vòlè a? Paranso, fanm nan ki ti vòlè a? Ah, si m konn misye e fo l ye Lady, m pa rantre nan tenten sa non menn. M al pran sabò pou initil. Men si misye te rete menn, m pot ranfò m t ap fann figi li. Ou wè m kouri, e ranfò m t al dèyè. Humm, tèt chaje. Eben cheri, sa k pase? Hein, m gentan pran sabò pou ou, sa k pase menm cheri? Kòman w pran sabò mwen an? M te rele w? Mès ou ta di m cheri. Ou wè gwosè sabò m pran m pete kouri? Mès ou ta di m cheri, oh. Humm, eben ok, ban m di w mèsi. A dat m anvi fè ti bagay sa non. Bonswa Mimi. Bonswa Doni. Mimi, sa misye ye pou ou? Oh! Se jis. Oh! Kòman sa m ye pou li an menn? Sa w ye ou menm? Oh, kalme w. Doni se jis yon zanmi. Yo, Mimi, ann ale men. Tande, m kwaze nou ankò, m ap fizye nou tande. M ap fizye nou. Fanm tèlman renmen, yon ti minè vini l pran fanm nan. Men ok, m ap fè yon ti kou. E bò kanpe, sa k pase? Mimi, an konsènan de tout bagay ki te pase yo, malgre fò la te ban m kou, m pa janm sispann panse avè w non. Tout sa m fè, m ap panse avè w. M ap dòmi, m ap panse avè w. M ap manje, m ap panse avè w. Menm nan rèv, m ap panse avè w. Sa k fè sa? Sa k fè sa? Menm mwen m pa konn sa k fè sa, paske sa w sot fè e li m soti tou. Yo, wè talè a fò la sot banm yon dezòd. M ap pale a madanm mwen, misye parèt li pran madanm mwen l ale. Fanm nan sot ba w dezòd men epi mwen vin di sa men. E ou m vin di sa, paske m wè sa m ka fè m ka deranje l pou ou, m oblije vin di w sa. Madanm mwen ap banm ti kalen, misye pase l pran ma. Deplase men. Deplase? Yeah. E sa w Deplase men. E sa w banm kò mwen? Ebyen ok. Ma, misye. Ebyen ann deplase la non. Paske lè sa yo fanm nan men pase la. Oh oh Sa pa Mimi avèk Doni oh oh zen an près m pral fwote m nan tchaka yo. Bonswa, bebe. Kòman w ye nèg dous mwen? Oh, kòman sa Doni? M pa konprann. Esplike m sa k ap fèt la. Oh, Doni, ou pa di l konsa e nèg mwen ye? Mwen menm, pa fè m sa. Lè ta fanm ou an. Ey, Mimi, tann mwen! M ap pran w tande. Jan m wè a la, bagay yo vin pi konplike pou Doni. Besti Mimi an kanpe an kwa pou l pran nèg la. E Djòma li menm p ap dòmi. Li di fò l gen fanm nan. Ay! Oh! Sa pa frè Mimi an m te tou bezwen ban m al kote l. Bonswa. Bonswa, silvouplè, demwazèl. E pa ou menm ki frè Mimi an? E mwen menm, wi. Silvouplè, konn sa pou fè mwen, silvouplè? Fè Mimi kite bouda nèg mwen an repo mwen, silvouplè. Oh oh, ki bagay sa mezanmi? Mimi, bouda mari an repo. Mimi. Talè non. Fò al lakay la m al jere sa. O Lady, Pase menm Lady, ou pap di m padon pou sa k pase avan yè a? Poukisa pou m mande w padon sa la? Yè m ap pale avè w antanke madanm mwen, ti banben an vini l pran men w l ale. Sa misye ye? Hein? Di m sa misye ye? Oh oh, mennaj mwen vin dèyè m, w ap bay deran, sa w panse w te ye? An, mennaj ou misye ye? E alò? Sa deranj m al lakay mwen tande. An, misye e mennaj ou l ye? Kòm misye e misye m te gen pou m touye, m ap touye ni ou menm ni misye tande. Enben oke. Mimi. Sa k pase w? Ala kounye a w ap evite. Evite w nan kisa? Sa vle di pou Kim ou fache toujou? M pa fache pou Kim non. M fache pou fanm ou an. Kòmsi w pa wè besti w la e relasyon nou an l bezwen kraze? Lè w bay fanm ou an vag, m a pale avè w. Mimi ankò. Mimi, pou jan m renmen w, poukisa w oblije ap fè m sa? Kite m reponn tande, al jwenn fanm ou an. Aprè anpil remak, Mimi genlè pa deside padone Doni tout bon. Antouka, kòm yo di se lanmou ki triyonfe, n ap swiv Lanmou Timoun, pati 7. Soy! Talè, kòman sa m ye a? M pa konprann ou menm. Sa m mande w? M pa konn sa m ye? Wi. Sa w genyen? Sa w genyen? Oh. Deplase men. Deplase? Yeah. E sa w Deplase men. Yè m ap pale avè w antanke madanm mwen, ti banben an vini l pran men w l ale. Sa misye ye? Hein? Di m sa misye ye? Oh oh, mennaj mwen vin dèyè m, w ap bay deran. Sa w panse w te ye? Mesye, chak moun m al chache zanmi menn, yo pa janm zanmi menn. Oh, fò m al zanmi moun yo wi menn. Moun dèyè yo fò m zanmi yo. Envèjan wi menn. Gyèt mesye. Jounen pa bon pou mwen menm non mesye. Ouf, sa m konn sa m fè nan Pòtoprens. Sa son pwoblèm. Bonjou wi bòs la. Tou bonjou e ba w pa reponn. Sa m fè la menm? E pa ou menm ki te. Tande. E pa e misye wi. Sa m fè la? Vin mande w eskiz bòs la pou sa m te fè yo. Bon, pa antre lakay mwen non. Ret deyò. Pa antre lakay mwen bès. Ret deyò bès. Ret deyò. M ap fè yon kout wòch wi. Ret deyò pa antre lakay mwen. Pou sa w imilye m konsa bòs la? E bòs la? Baz, ret deyò frè m. Sa m fè la? Ah, tcheko bòs la. Pou fè kisa? Mwen patnè m wi. Oh oh! Tande, bay blòk. Ah, ou konnen bòs la. Tcheko. Ba, men, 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 misye vin chita bò kote m nan men. Sa w pa bezwen fache non, konsènan de Mimi m vin pale avè w la. Tande, tande, sa w di a, sa w di a, repete sa w di a, konsènan de Mimi. Wi, wi. Nèg sa yo vin pale m de Mimi, m pa konprann. Ah, mwen Mimi ap fè w fache nan tout lari, fè tansyon dèyè pran w. Antanke zanmi m vin pale avè w, ou konprann? Sè sa m di w la. Tankou zanmi li vin pale avè m. Bon e zanmi m ou ye. Pa konnen gen kèk bagay m ap ede w jere la san w pa konnen. Kòman, kòman kèk bagay w ap ede m? M pa konn sa w ap di konsa. Oh, plizyè fwa m wè l ap pale a ti nèg la anba. E pa mwen k ap toujou ap kraze sa, ap jere sa. Mimi! Ouf, se yon pwoblèm mezanmi. Pa bezwen bay tèt ou pwoblèm non bòs la. M ap ede w jere sa. Men m ale bòs la. Kòm Mimi madanm mwen li ye, m ap ede w jere sa. Sa w di a? Mwen, wè, kontwole bouch ou nan pale, kontwole bouch ou de baz. E ou menm ti gason la, sa w te vin fè la? M te vin prezante. Konprann, m te vin prezante. Ale, m bon, m bon kay fanm nan ale. Bonswa freo. Freo sa ti gason sa vin fè la? Kòman? Talè, ban m poze w yon kesyon. Ou menm kote w ye menm? Anba m te chita. Anba w te chita? Sa e sa e sa fè moun ap pede rele m nan, ap pede rele m nan pas la, y ap poze m kesyon de ou menm nan, pa vre? Y ap di m sesi, y ap di m sela, pa vre? Y ap di m ou ap pran nèg yo nan men yo, pa vre? Men m talè, men m pa konprann ou, m pa konprann, talè, fè m konprann ou menm. Fè m konprann ou, e sa m di, fè m konprann ou. Sa vle di se ti gason ki te vin la ki nan tèt ou, pa vre? Men te 3 frè w la yo, ou pa janm pale de yo, pa vre? Chak tan, se vire tounen, pwopòz w al lekòl, apre sa li ap chache w pa wè, epi. Men m pa konprann ou, fè m konprann ou, fè m konprann ou, men sa m fè m konprann ou. Twòp, twòp, twòp tansyon nan tèt mwen. Sa vle di la freo tout sa moun di w de mwen ou kwè tout, san rele m poze m kesyon. Kisa, kisa m gen pou m di w? Bon, kisa m gen pou m di w? Bon, dènyèman la m ba w yon ti chen bwa anba w ap di m konsa pou. Bon. Wè mwen. Mwen t ale, mwen t ale, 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 mwen t ale, mwen t ale. Ale m di w ale wi. Hey! Sniper nan street! Shit man, m varye vin la man, ban m yon goud nan bouda men, ba mande m kòb, m pa konn di nan prizon. Ye, ye. Sa k gen la bòs sa? Bon, se pa m pa sou menm. Ah, ou konnen men. Sa pa ka pa sou menm. Ah, pwoblèm gen nan bouda m la menn. Oh, ki pwoblèm ou gen ankò la menm? M la vin vale kleren, gade m pa vale kleren. Ki pwoblèm ou gen la menm? Hein? W ap pa pale kleren non, menn. Talè sa k pase menm? Baz, w ap esplike m pwoblèm ou oubyen w ap pale de kleren m nan? Ou gon pil liv lakay ou? Sa pa gade w, bòs sa. Jis w ap pale avè m menn. Sa k pase? Kote misyon m te ba w anpli? Sa ou poko janm di m sa k tonbe mwen menm. Oh. Epi lè w vin nan bouda moun, ba w kòb pou bwè kleren. Oh, kèt. Kwè m pa Kèt. M bliye bagay sa nèt wi bòs sa. M bliye bagay sa nèt. Bwè kleren w ap vale bro. E pa fòt mwen. E pa fòt mwen menn. Yo, ou pa gen kòb sou w la? Sa figi misye gen ki l ap mande m kòb. Li pa menm vle ranpli misyon m li ap mande m kòb. Oh, bòs la, èske ou pa gen kòb sou w? Kounya la menm m pote nouvèl ba ou. Pa gen kòb sou mwen. Sniper nan street. M ap ranpli kòb tande menn, men, al achte kleren sa w bwè, men, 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 men. Oh, e sa mwen m avè w. Pwoblèm sou w ap fè di ansanm avè m, bòs la. E sa mwen m avè w. Mwen pral pot nouvèl ba ou. Kounye a, pa swa li bò djòl la, l pran dife. Mwen gad machon nèg. Bon, sa mwen la, jan mwen la mache la, sa ka veye moun. Kaka, mesye. Kot moun pran la, mesye? Mimi, ou fè kòmsi ou pa wè m pa vre? Bonswa. Mimi, m mande w padon pou tout sa k te pase yo. Menm si se pa t volonte m, mwen pwomèt ou sa p ap fèt ankò. O o o o! Gade pye w, gade pye w, gade pye w. M ap filme vwa a, apre sa m a gentan pran figi w. Dodi m renmen w wi. Gade, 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 gade. Bon m ale. Bon m ale pou yo pa wè m sniper nan street. Bon m ale, bon m ale. Yo sanble de ti komik. Wè sa, ti foto sa m ap fè youn menm jan a misye. Semèn k ap vini m ap fè youn menm jan a misye. Sa ki la baz? Koze papa. Wè sa m di w la. Oh! A de kiyès mesye, si m wè ou menm m pa pran respè a non menn. Ah, m bliye bagay sa menn. E kèk zanmi m, kèk patnè m menn, m al pran respè. Ah, m bliye bagay sa wi, m te mande w padon pou sa k pase avan yo menn. M te vin di w, paske ti fò la t ap ban m yon dezòd pou madanm mwen. Yo m vin mande w eskiz paske patnè m wi, m pa mwen k pral gate zanmi avè w pou yon fanm oubyen pou ti fò la. Bagay nan minè, m oblije fè sa, sa k gen menn. M pa t bezwen eskiz nan men w. Ou pote l ban mwen, fè kòmsi ou mèt ale avè l tou paske m pa t bezwen l nan men w. E m pa bezwen zanmi w. Ou p ap zanmi m? Ya. Ou p ap zanmi m? M pa twò bezwen zanmi w. Zanmi. E si m bezwen zanmi w man, m t ap di w m bezwen zanmi w monchè. Depi lè w parèt la menn, ou gentan gentan di m eskiz la menn. Sa te gentan pa t gade m, sa vle di m te gentan voye w ale. Sa vle di w se yon nèg m pa bezwen zanmi w menn. Ale, ou konprann? Nan mayo ou met kòl wi, kounya w pa ka zanmi m. Nan mayo ou met kòl. Lage tande. Avèm ou ta renmen zanmi? Sanwont. Sa pa dòmi a non. Oh oh Mal fè yo kite. Lage men madanm mwen menn. Yo wè depi ou pa lage men madanm mwen menn, map konte sou 3, map fout ou sèl kout baton. 1, 2, 3! Oh, ou bare l? Ou bare l? Oh, m pral moutre w bagay. Agyan. Bon, sa k pase a ti zanmi w lan menm? Sa, gade yon nèg mesye. E mwen ale non frè, sa m t ap fè la? Mwen ale mwen. Ti zanmi misye, papa. Ti zanmi. Kèt mesye m pa janm gen zanmi mesye. Kaka li menm toujou kò li menm. Yo, kote w ye epi m ap chache m pa ka wè w? A m poze menn, bon m pèdi kontwòl ou. Tèlman bezwen m ap chache m pa ka wè w. Sak pase menm? A m la m poze, m bezwen w menn, nou gen bagay pou n jere. E pa lave m konnen w nèg a may. Sa w konnen menn, yon tifi k ap ban m pwoblèm konsa e. Ki tifi sa? A yon tifi menn, li rele Mimi. Oh, sa ke m a ti patnè a? Wi, wi. Ou ka bon relasyon m bezwen kraze kounya. Epi nou ap sot lekòl ansanm menn. Ou konnen m renmen ti gason menn. Yo, m pral kraze relasyon sa la. Menn m kwaze, m kwaze avèk ti gason menn, m bon mwen manzè ap pran pòz ale l. Oh, Doni m ale tande. Sa n ap fè? N ap fè. Yo, mwen renmen relasyon sa m ap kraze l, m kraze dan l. Fè kòmsi m renmen fanm nan, èske sa m di w la? Pou kraze sa. Nan yon ti mawozo li la gen fanm anvan mwen, èske sa m di w la? Men kijan n ap jere sa? Kraze relasyon an menn. Non, fòk gon lè pou n pwograme tout bagay yo, monchè. Nan sa yo al depan kilè k ap bon pou ou menm. Ay, men ou konn sa pou n fè menn. N ap elimine manzè menn. Oh, ou nan touye moun menn. Bon, m renmen nèg la menn. N ap tiye manzè menn. Non, papa, m pa nan sans sa non, papa. Se ou k ap touye l, w ap touye l pou kò m. M pa gen pwoblèm non. Pou konnen m ka jere sa menn. Ki m yo di wi menn. Ay, ou menm, m pa nan bagay touye moun. Ou e menn n ap jere sa menn. Sa prete sekrè menn. N ap tiye manzè n fini. M konnen mwen m son nèg de mwen manje m pale m pa vle al di bagay la sanzatann. Monchè jere m a ou menn. M ap jere w tou wi menn. Men m lage menm. Enben ok a m ale non. Kot sèl w pa ka jere a. Bon sa tifi sa gen la? M wè w kole nan bouda m, m pa konn poukisa. Kòman sa m gen an Doni? Sa vle di w pa renmen m? Dat m avè w, w pa konnen m renmen w? Kounya la w al pran yon vye tifi anba la tout timoun, w al pran ki pa menm ka sòti a menm. Ou kite m la w al pran l. Ou pa wè mwen ki pi ka sòti, mwen ki ka al nan pwogram a tout kote. Sa k di w e jan de fanm sa yo m renmen? Aprè sa pa m fè m tenten sa tande. Wa avè w bon mwen devan menajman an, wè m pa di w anyen. Bon m ale tande. Kisa w gen la menm? Ah, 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 Fò m ta jere bagay sa wi. M pral kòmanse al pale avèk Drama pou m jere tout bagay nèt nèt. Paske tifi sa ban m pwoblèm anpil, anpil, anpil. Li k fè ti gason an pa ka pale avè m nan. Oh, Seon. Wi, Seon. Oh, oh. Anben, Seon, ma belle, mesye. Ki bwa sa? Oh, ti frè m, mesye. Ti frè m ki ka fè chwa, mesye. Ak byen la menm, Seon. M la. Kòman relasyon ye la? Ah, ou konnen, sa al anpil. Mwen ale non, se pa lòt afè? Sa lòt afè. Gade Seon byen, mesye. Yo, sa w gen menn? Sa w gen menn w ap kouri dèyè nèg la konsa? Sa k gen menn? Talè. Sa vle di gran frè nan bouda m, ti frè nan bouda m, pa vre? Yo, li te gentan ba w kou menn? Non men. Wè si w te gentan bay nèg la kou menn, m t ap, e dlo kò m t ap fè benyen kò w la wi baz. Yo pran sa w la ale menn. Sa vle di gran frè nan bouda m, ti frè nan bouda m, pa vre? Bon, ki, kisa? Mimi, Mimi wi, sa, sa, sa m sa fè avè w la? M ta renmen konnen, sa m sa fè avè w menm? Gad yon pwoblèm mesye. Mimi ann ale. Ki jan aktivite yo ye pou ou? M pa tande w, sa fè lontan m pa tande w, sa k pase menm? Konnen, m te poze la, konnen ki jan Amerika ye, gon tan. Ok, ok, ok. Ah, m te tèlman bezwen, tèlman bezwen manman m la pou m te pale yon bagay ansanm avè l. Epi tou, sè m pa la, nou konnen, l al travay, ou konnen ki jan Amerika ye deja. Son pwoblèm wi. Kèt, ba yo, ba yo tèlman, fò m ta jwenn manman m pale, se ba yo tèlman ap domine m la, fò m ta pale a manman m kanmenm wi. Ebyen, gade pou wè, rele pita, paske m pa kwè li disponib kounya, sa k pase menm? Ah, Mimi k ap ban m pwoblèm wi, Mimi tèlman ap ban m pwoblèm, Mimi tèlman ap ban m pwoblèm an Ayiti la, tonton. Mimi? Wi. Sa Mimi gen? Ah, Mimi se fè bouch mwen pale, Mimi kou pran pòz l al lekòl, Mimi pa al lekòl vre, Mimi gen, jan m wè Mimi gen la, lage nan ti gason. Mimi ap fè m fè kòlè nan tout lari. Sa w di m la Mimi wi, ti Mimi wi, ki gentan lage nan renmen, sa w di m la? Tonton. Ou pa pale a manman l, depi kilè w rele manman l menm? Depi m te rele manman m, avan m rele manman m m pa t jwenn li. M pa t jwenn, tout lè, tout genlè m ap, bon m panse li telefòn li ka gen pwoblèm oubyen m pa konn se travay li ki pa ba l tan, pase m gen 2 semèn m ap rele la m pa ka jwenn li. Anben, fò m pale a, fò m pale a sista m menm, fò m pale a sista m. M ap fè l rele w pita. Men pa yon lè, men menm yon kòb lekòl li te gen pou l te voye pou Mimi m wè l potko voye l. So, fò eseye pale sa avè l mwen tande. Men, m ap pale avè l, m ap pale avè l. Di l Mimi ap ban m, di l Mimi ap ban m twòp pwoblèm, m pa kapab wè l, si l ap voye Mimi andeyò, di l fon jan pou l voye Mimi andeyò, paske m pa kapab, m pa kapab ankò, m pale anpil twòp. Oh, ti Mimi! Talè, fò m pale a sista m, si sista m pa pale a Mimi, m ap fè l pale avè l, fò l pale avè l, paske Mimi e timoun li ye, lekòl yo mete l. Men ki bagay renmen Mimi ye. Antouka tonton, jere sa pou mwen tande, lè manman m vin pita wa eseye pale sou sa avè l mwen, dakò? An bon ok. Enben dakò tonton, pa gen pwoblèm nan, pòte w byen e pase bòn jounen. Ou menm tou. Dakò tonton. Ok. Ya. Hola, m vle mete tonton okouran de tout bagay. Kote Mimi fè la? Mimi? Tout lè sa mesye. Mimi wi? Mèsi. Mesye. M ap ba w achte yon bagay deyò ak mwen. E, ban m di w menm. Wè ou menm, m ap voye w kot manman Zàn pou mwen deyò. Paske li te di m li gon bagay l ap pot mwen. Al dèyè l pou mwen. Sèlman pa al mize pou mwen. Ou wè sa w fè m pran yè. Paske m a ti jwenn m bwa m kwaze ansanm avè l ansanm ak tout frè l, m pa konn kote w t ap sòti ansanm avè l. Epi, gade, wè li. Ou t al prezante? Rete. Di m rete. Ale, al kot madanm, al kot manman Zàn deyò a, di l konsa m di l pou l voye kòb la pou mwen. L ap ba ou, m kwè, 1500 goud la l ap ba ou. Fè kòb ki 1500 goud la? Ale ti pitit, w ap fè m nève la. M pa konn kòb an goud non freo, e si l ban mwen l manke? Ok, l ap ba w 300 dola, ale. 300 dola epi, ou pa mize nan wout lan, tande. Hey, Mimi! Sa gen? Kòman sa m genyen? Pa besti m ou ye? Non, m oblije mande w sa w gen pou jan m wè w rele m fò nan lari an la. Sa w ap vann menm? M dwe w? M anvi konnen. Woy, pa di m se pou bay Dony ou fache toujou non. Se pou bagay sa m gentan ba l vag deja, oke. Dayè jwe m t ap jwe. Ann bay bagay sa yo vag, oke. Bagay Dony, sa k te pase? Mwen m pa raple m anyen k te pase. Pa konn pou ou menm, m pa raple m anyen. Ah, Besti, m gentan konnen pou bagay Dony an ou te fache. Men ann bay sa vag, oke. Pou dabitid m byen gen zen pou ou. Ou gen zen pou mwen, e pa mwen ap vin bay zen yo. Lè w gen zen sa yo, chèche moun pou bay yo. Ou pa bezwen bat kò w, m ap tiye w kanmenm. M ap chache yon mwayen m elimine w kanmenm. Oh, sa va Kimi? Kimi! Yo, sa k genyen menm? Poze. Sa k pase? Ah, m poze. Sa k pase pou bagay yo menm? Ah, paske m sot wè Mimi la wi. Sa k pase? Sa w fè? Ah, sa w konnen, m sot pale avè l, m dèzanm avè l ankò. Ou fè kisa? Ou bat sou tout bagay monchè. Ah, w ap antre anba l? Wi. E ki ta pale avè w, zafè touye a m pa ladan non mwen men. Non monchè, oh, eh, grann mouda e menn. Konn baz, m te pale avè w deja men. Non monchè, sa w konnen m ap dèyè antre anba manzè menn. Fò m pran pòz m zanmi l menn. M ap kraze relasyon men baz mwen m te mwen manje m pale. Sa fè m sa, bon ok, bon kòm m di m ap grese mwen m ap jere w menn. Kot sa w ta ka ede m fè la? Sa k pase menm, m vole, pale m te vin pale avè w, m pral gad si m wè w anba m ka kraze sa. Konnen sa menm, m ap kraze sa. Mwen m fè zèl li menm, sa k gen anba m ap fè. Men anba m ap fè, men ann ale. Ben ann vole non menm. O sa k gen, anba m ap mache vit ou menm. Fè byen monchè. Oh. Hey! Sniper nan street. Bon, kot sa soti? Wè la, kleren fini, m vin kay patwon m pou l ban m kòb pou m achte kleren. Koman nou pran la li ten? Eh, patwon, vin kote w la. Sa m fè la menm? Ah, ou te pou wè m men ou pa t ban m yon misyon. Anben li menm ranpli la, m vin kote w. E gade sa pou wè. Pou ban m nouvèl. Ay la. Sa pou 100 dola. Ay. Ay la, yon videyo oubyen yon imaj? Ay la. Gade, wè la m filme, m filme vwa pou ou. M ap gentan pot vizaj la. Sa m, sa, sa w ban mwen la menm? Kouman sa m pot ba ou an? Nan m dèyè pou sa m t al peye misye, mesye. M poko janm, m poko janm konprann anyen non, m poko janm konprann anyen non menm. Anben, bòs la gade, gade l byen w ap konprann. M fè tout mwayen posib, m antre anba machin. Gade, m pote vwa pou ou, m ap gentan pot vizaj la pou ou, bòs la. Ki bagay vwa imaj misye ap di? M pa poko janm konprann sa, pou w ap pot vwa, ou pot vwa pou mwen, m pa tande ou pot vwa pou mwen. M pot vwa pou ou, m fè tout mwayen posib pou m pot vwa pou ou. Baz, ban m di w, kòm m tande se sniper w ye, sniper zòn nan, se vizaj la m bezwen, m pa bezwen de pye menn. M pa bezwen vwa, m bezwen vizaj la menn. Vizaj la w bezwen. 300 dola. A byen ok, pot vizaj la vini men, m ap peye w menn. Bòs mwen, 300 dola wi. Ou dakò avè m? Mesye men. Sniper, m bezwen vizaj la, ok? Ok, ok. Anben ban m telefòn mwen. Bon, Mimi a dòmi mele, donk mwen pa ale. Daprè sa m konstate, bagay yo vin pi konplike pou Mimi. Frè Mimi an li menm, li pa vle Mimi sòti pou l pa kwaze avèk Doni. Frè Doni an li menm, humm, m pa ka pale pawòl sa a. Bon sa tifi sa gen la? M wè w kole nan bouda m m pa konn poukisa. Kòman sa m gen an Doni? Sa vle di ou pa renmen m dat m avè w pa konnen m renmen w? Kounya la w al pran yon vye tifi anba la tout timoun w al pran ki pa menm ka sòti a menm? Ou kite m la w al pran l? Doni li menm ap panse avèk tout sa Kimy ap plede fè l yo. Antouka. Ou wè tifi sa, fò m fè w jan avè l. Fò m fè w jan avè l. Oh oh, sa e pa Doni pou m al kote m. Mimi, kòman w ye? Apa m pa janm wè w? Ah, ou konnen, pa rapò de tout sa k te pase yo, fanm nan vin pa vle m sòti kounya. Menm lekòl m prale, li k toujou mennen m al chèche m. De bagay ki te pase dènyèman, li pa vle m sòti, bagay sa yo. Mimi, pa fokis de sa moun ap di. Jis fokis sou lanmou m gen pou ou a. Waw, Doni, m tande tout sa w di yo. Men, fanm nan te mèt fè tout sa l vle, lanmou m p ap janm efase pou li. Sniper nan street. Ebyen ann ale non. Nan anba fè. Bagay yo grav wi papa. Gen de bagay yo tèlman grav menn deyò a la menn. Nèg bezwen travay yo pa ka jwenn travay. Bon, kisa pou moun fè nan peyi sa. Yo Doni! Ale apa. Oh. Sak pase menm? Gon pawòl m pale avèw wi frèm. Kounya mwen ede wap bay, wap pran pòz plen jèn jan, plen fanm kounya. Kot fanm, yon sèl fanm e fanm menm. Kounya la e frè ti fanm nan pa baw pwoblèm toujou? Ah, li avè mwen m pa wè misye m pa konn sak pase. Fò sòti nan pwoblèm sa wi menn, fò sòti nan pwoblèm sa wi menn. Fò sòti nan pwoblèm sa menn. Yo, yo. E, èske, èske frè a, frè a toujou ap baw pwoblèm, frè a, frè a pa vle wèw. Kounya la menn, kòm, kòm m wè, gon sòt de mizè wap pase menn, gon ti fanm ki genlè byen enterese avèw, bèl timoun, bagay de klas, mwa, timoun de klas menn. Fanm sa dil renmen w baz. Ou konn tande lè yon fanm renmen w menn. Ah m pa bezwen fi sa monchè. Ou konn de kiyès map pale a? Ah m gentan wè kiyès monchè, yon ti fanm ki toujou ap banm pwoblèm wi menn. Ke l toujou a Mimi bay, kòmsi l ap pase, li santi pou l kraze relasyon menm a Mimi menm. M gentan wè de kiyès w ap pale a menm. Antouka frè m, m pa bezwen konn sa w ap di an menn. Manzè m vle menn. Non, non, byen menm. M pa vle l non apa. Manzè m vle menn. M pa vle l frè m. Paske Mimi menm nan menm, frè l la pa vle w renmen avè l baz. Li manzè menm nan, jan m ap gad manzè a, manzè ap toujou la pou ou baz. A manzè pou renmen menn, e manzè m vle baz. M pa vle manzè frè m, m pa vle. M pa renmen l. Bon m ap ba w yon moun w ap di m ou pa vle l. Oh. Bon mwen menm di w a yon moun pou renmen, ou menm w ap di m ou pa vle l. Bon m pa renmen moun nan, sa m pral di w la? M pa renmen l. W ap renmen l menn, w ap renmen l pou bay lòt la vag menn, paske si yo tiye w menn, kiyès ki pral pran pou ou menn? E si yo tiye w, e si w gon pwoblèm? Yo ap tiye m papa, yo ap tiye m frè. Yo ap tiye m. Yo ap tiye m frè. Yo frè m, w ap kite Mimi frè m, w ap renmen ansanm avè l baz, w ap renmen ansanm avèk Kimi, Kimi konsa l rele, w ap renmen ansanm avè l baz. E se manzè m vle, m pa vle de nos jours frè m. Mwen pa renmen Kimi frè m. De nos jours frè m, apati de jodi a frè m, on sèl bagay m bezwen tande nan m, Kimi m bezwen tande, m pa bezwen Mimi, m pa bezwen anyen frè m. Ay mwen m pa ka sipòte moun k ap mouri isi mwen menm. Si nèg la kwaze w nan yon lè li ba w kou. E Kimi, Kimi menm nan jan m ap gade a paran l p ap ba w pwoblèm baz. A Kimi pou renmen baz. M ap soti ankò. Kòmsi lè m soti. Yo di w renmen a yon moun w ap fè afè. M pa renmen fi a frè. Yo, lè m di w konba fè l frè. Deplase menm. Yo fout di w renmen a yon moun w ap fè afè pa w. Pa konsa non de papa. Sou moun. Ap bay nèg lan fanm menm nèg la ap di l pa vle fanm sa. Sa pa gen gou non menn. Sa w genyen demwazèl? Kòman m ka ede w? Kòman sa m gen an Mimi? Sa vle di w pa deside zanmi m? Kot sa k te gentan gen la pou gen tèl mi m nan? Oh oh. Kimi, dèyè tout sa w di m yo wi. Ok. Kòm m pa ka lèlmou pou on nèg, m pa gen pwoblèm. Oh, sa vle di nou zanmi besti? Oh. M panse sa. Kote w ta pral la besti? Anba m ap rive. Anben, m t ap moute la, m pa pral fè anyen la. M ap tou al avè w. Anba n desann non. Yo, sa k pase menm? Depi avan nou la m pa wè. Ah, poze, poze menm, poze. Sa k pase? Sa k pase menm? Ki plan w? Ah, m zanmi a tifi a ye menm. Ou zanmi a manzè? Wi, m zanmi a manzè menm. Ba m kwaze yo, frè. M rive konvenk manzè menm, m zanmi a manzè menm. Ebyen, sa w ap fè alafen? Sa w konnen menm? Plan w sa l ap ye menm. On pòm l ap ye. Kòman? M ap fè l on ti sipriz on pòm. N ap tou pran manzè la, monchè. W ap anpwazonnen l? Wi. Gyèt! Bagay frajil w ap fè la, ye menm. Sa on ti bagay, tout bagay piti li ye menm. Nou ka jere sa ye menm. Men alafen, papa, m bon m di w, papa, yo bagay sa yo, fò n touye nou. Men bagay kòm men ou k ap regle m jere bagay sa yo, ou konprann? Gyèt! Deja m di w m pa nan bagay touye moun menn. Kounya w mete m nan bagay touye moun la. Non men nou ka bon m di w m ap grese moun, nou ka ede m jere sa menn. Men yo, tout misyon fin akonpli menm nan. Bon nou te wè m fin pale menn ou gentan prale menn. Non bagay lanmò sa, met sa pa nan tèt mwen yo k ap fè m touye moun wi menn. Yo, poze tande baz, poze, poze. N ap jere tout bagay an sekrè. Fè alèz. M lage, kote w t ap fè? Men la m ap fè. Non, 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 pa, m t ap desann. Lage, papa. Bonswa Mimi. Oh. Besti. Kòman w ye? M anfòm. Ou anfòm? Sa w chita fè la? Ah, m fè poze m bò lari an la. Ah, ok. Men sa m t achte pot pou ou. Oh. Pandan m sou wout la, m konnen m ka kwaze avè w, m achte lòt pou ou. M panse avè w konnen bestie m ye. Mèsi bestie. An pale, e pa yon sèl w achte te gentan pou kò w. Ou mèt manje non, ou mèt manje. Ah ben ok bestie. Kite l non, lè m nan wout la m a disturb. Non, manje. Bon, m pote bagay pou ou, ou pa ka manje l. Ah bestie. Oh, pa konn sa. Manje bagay la sè m. Lè m nan wout la m a manje l bestie. Bestie, m pa renmen sa. M pote yon pòm pou ou, men m don ta pran ladan l devan m. Ah bestie. Pou mwen si w ap manje l. Pa enkyete w bestie, m pa ka fè w. Men m ale bebe. Ebyen ok, n a kwaze. Ok bebe. Dakò. M ap wè si w ap mouri la. Mèsi pou ou. Pale. Poukisa manzè pòm la? M fenk zanmi a manzè, manzè pran yon pòm, li ban mwen. Adje! Se fèt sa yo m pap pran ladan tande. Ban m jete pòm nan. M pap manje l non. Hahaha Mwen ki panse Mimi ta pral mouri, men e pa sa ditou. Jan m wè a la a, Mimi genlè pi entelijan ke Kimi. Antouka, n ap swiv Lanmou Timoun, pati 11. Sak jere menm kote ou pral la ou pa banm kontwòl anyen non. Oh yow men m te byen gen zen pou ou wi menn. Ebyen sak pase menm. Nan lè nan pou ou. Oh m gason nal pran zen. Dat wap pale la menm si wap dim yon bagay dim yon bagay ou fini menm oh. Non m bay manzè pòm nan wi menn. Oh ou ba manzè pòm nan? Wi menn. Sa w met ladan? Wa m met pwazon ladanl menn. Oh e ba yon kriminèl map pale la menm. Kriminèl la m pa mete okouran menn. Ah papa antoulèka papa m ba la m ale. Lage m papa m ale. Kite m pou kòm menn. Oh gade drama ye mesye. Kòm li gentan bay Mimi pòm nan surman l gentan mouri. La m rete drama pou m fè. M ap tann ou grenn pa grenn. Men manzè gen kè wi mesye. Manzè gen kè l anpwazonnen tifi an mesye. Kyèt men m pral kòmanse fon kanpe sou manzè wi men. Manzè gen twòp kè men m pral kòmanse pa zanmi manzè. Konsa manzè te ka touye m tou men. Yo! Yo! Alo men. Oh, sa k pase frè? Yo fò veye ti sò la wi men. M pa konprann, kote w vle rive? Pale klè, pale klè. M tèlman prese la men, wè yon livrezon m pral fè la men, yo fè. Fò kanpe sou prese w la. Yo, ban m di w men, fò fon veye ti sò la men. Veye l, kenbe l pi di ke jan w kenbe l la tande men. M pa konprann, frè. Pa pale avè m, pale avè m cho cheri, pale avè m cho, m pa konprann. Pa di m ti sè m de w pa ede Mimi. Sèl sa m ka di w, veye ti sò la men. M di w veye l, veye l. Sèl sa m ka di w veye l. Talè, talè, veye ti sè m nan. M pa konprann ekspresyon sa pale avè m. Veye ti sè m nan, veye ti sè m nan. Ah, move fi m pa pale ankò non. L ap toutouni lakay la, m pa konnen veye ti sè m nan, sa se yon move fi. Èske Doni reflechi a bagay sa, mesye? Èske l reflechi a bagay sa? Yo, Doni, menn! Yo! Mesye. Oh. Yo, sa m, konsènan de sa m te di w, frè m, ou reflechi a sa, frè m? M poko reflechi a sa, non, men. Kòman ou poko reflechi a sa? Sa w ap tann pou reflechi a sa? M poko reflechi a sa, monchè. Sa w ap tann menn pou reflechi a sa? Se yon bagay m di w fè wi. Men m reflechi m pa t mande w pou reflechi non. Kòm ou vle reflechi, m ba w reflechi, se yon bagay m di w pou fè wi menn. Kite tifi a menn, m gon lòt moun pou ou. Ou tande? E pa non pou di mwen, se di m w ap reflechi a sa frè m. M pa gentan reflechi sou sa monchè, m pa gentan reflechi sou sa. Ou wè w kole nan yon tifi menn, yon mimi, yon mimi. Sa k te mimi an? Deplase menn. Lè, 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 fò w reflechi a sa frè m. Oh oh. Gade yon nèg mesye. Yo te separe fanm sou misye wa ba li. Chet mesye, misye dim konsa voye jem sou Mimi. Bon kisa Mimi. Yè swa m fon vire. M pa konprann anyen mesye. Chet. Kèt mwen sa m fè nou m ap tann Sniper vini paske Sniper gen devwa fè m la m pa wè se dat sa mesye. Ok bon men misye. Misye se sa. Ak gen la bòs. M anfòm frè m sak pase menm? Poze frè m. Yo depi avan m ap tann m tèlman bezwen w jodi a la menm. Yo. M la m pot nouvèl ba ou. Ki nouvèl gen pou mwen? Pale avè m, pale avè m. Men avan m ba w nouvèl la bòs sa. Ou konn sak pase? Voye je sou Mimi wi. Voye je sou Mimi. Yè swa m fin bwè gwòg mwen. Gade m fè move rèv pou Mimi. Voye je sou Mimi. Ok? Sèl konsèy sa m te ka ba ou. Men antoulèka, avan m te wè l t ap pale ansanm avèk ti jèn bouay la, m te filme Vizaj la. Bon, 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 M pa gentan pran vwa, non. Pa gen pran vwa? M pa gentan pran vwa. Gade mwen. M te pran vwa. Kounye a m ap fwote figi a. Figi sa gade. Sa sa ye la menm? Sa w wè la? Sa sa ye, menm mwen ou k ap pale ankò ap di mwen ou te pran vwa. Ou genlè mal wè bòs la, fuck that shit. Sa, men, sa w met ban mwen la menm, men. Kèt, e li menm, e li menm, e li menm. A bòs la gade, gade, ban m, gade. Kisa m di, yo, ban m 100 dola. Ban m la menm. Ban m 100 dola sèlman. Sa, gade de tenten men, Sniper nan sud, misye pote yon foto, yon videyo, ban yon videyo la men l ap filme tèt li. Men bagay wa papa. Se pa yon vizaj ou te di m filme? Men w pa t di m vizaj kiyès bòs la? Ki tenten misye ap di m la? M di w filme Mimi, Mimi pot ban mwen kounye a ou pote vizaj ba w. Sa m pa mal wè. Bezwen film, ou bezwen vizaj Mimi ansanm a Doni. Wè, men ou ban m pwoblèm, m pa pè w ankò, m pa pè w ankò non, ou ban m twòp pwoblèm menn. Ou dwe m 600 dola. Ah, ale, ale menn, oh. Pa gen pwoblèm mwen deja Mimi, m tande Mimi se si Mimi. Mwen tande, tande menn. Kote machon nèg menn? Se la mizik se tou sou menn. Shit, m bon fò m lakay la, men sa k pase menn. Bonswa Mimi, kijan w ye? M anfòm, e ou menm, ki wap al la? Ah, ou konnen, pi devan la m tap rive m just wè w, m tou kanpe la. A pa e bèl m wè w ap bèl sèlman. Ah, ou konnen, bon men mwen menm tou m wè e bo ap vin pi bo. Oh oh, sa pa Mimi m wè la? Ebyen Mimi pat mouri? Oh, gad yon dezòd. Oh, m bon pa konprann bagay sa. Ban m al kote yo. An palan de sa, m gon bagay m di w tou wi. Kòmsi fanm nan ap di m yon bagay m pa ka konprann. Bonswa. Bonswa. Oh, kijan w ye la besti? M anfòm wi, e ou menm? Nou fè ti kanpe la? Oh Mimi, a kiyès w ap pale la? Oh, e besti m wi Doni. Non m pa vle w pale avè l. Ann ale. Oh, dat Mimi pat mouri vre. Ebyen ok, m gon lòt plan pou ou. Aprè Kimi te fin bay Mimi manje pòm nan, li remake li pat mouri. Li te choke anpil, anpil, anpil. Ha! Kòm se swiv n ap swiv. N ap swiv. Ann swiv ansanm. Aprè m al tcheke manzè, m di manzè konsa pou l ban m yon ti kleren kredi, wè sa poko ban mwen. L ap pale, l ap pale anpil. Yow, sa w ye? Kòman sa m ye a menn? Sa piti sa gen l frekan konsa? Yo pa vin sou mwen non papa. Ou tou soti kleren yo ap vin sou mwen. Yo ap fè la m fout on kalòt la. Talè m fout on kalòt. Ou pa t ap menm di m sa. Ou pa t ap menm di m sa. Wè ou menm, gen pou m pran foto w pou m mennen bay dcpj, pou dcpj arete w pou l mande w kouman fè djòl ou gwo konsa. Ya. Se masisi li ye l ap veye djòl. M ta fout misye kout pwen nan figi l. M fout on kalòt ankò. Ou pa t ap menm di m sa. E tann m ap tann ou voye men w m deranje w la wi. Wè, paske m wè w sanble ak ekstraterès. Ou menm ou nan di moun bagay sa tou. Ou mèt ale tande. Yo desann bòs don nan figi m. Desann bòs kisa? Bòs don. Talè m fout on kalòt nan bouda tèt ou la. M poko menm jwenn kòb kleren m nan men m ap vin anmède m. Misye pap voye kòb sa vini mesye. Premye kòb tap tann. Lòt fanm nan menm nan di lap voye. Sa gen la degouden. M anfòm wi ou menm. M poze hein. Jan w parèt, jan w parèt ou di sak gen la degouden an, jan w parèt ou di sak gen la degouden an, e kòmsi se rès kòb mwen an ou pot ban mwen. Ou rele m pot ba ou menm wi. Sa sa k tonbe? Rès kòb mwen an pot ban mwen. Sa k tonbe m mande w, m pa bag tout bagay sa sa k tonbe? Si m ap fè w renmen a nèg la? Wi. M di tout bagay yo poze, menm m gentan ap pale de bagay ou renmen a nèg la. Menm m gentan ap pale de bagay ou renmen a nèg la, m di nèg la gon fanm, gon fanm pou li, e si m di misye renmen avè w, li ka pa renmen avè w? Menm m panse, menm m panse m ap toujou jwenn tout bagay la, tout bagay ki te ranje e menn. Nèg la e frè m li ye. Nèg la e frè m li ye. Si m di nèg la pa renmen avè w, li ka pa renmen avè w? Non monchè, ou gen la, ou gen la ap mal jwe min, w ap mal jwe a bagay yo, m pa renmen sa, bagay serye li ye min. E paske w poko ban m rès kòb la tou. Si w ban m rès kòb la, m gentan fè misye renmen avè w deja. Oh, men tout bagay, tout manman, manman bagay la la e min. Men lo, men lo a la e. Ban mwen, ban mwen. Oh, pa fè m sa non min. Ou cho, ou wè gad ou cho ou bal la min, sa w pa cho fè bagay la tou. M di w m ap fè nèg la renmen avè w, ban m rès kòb la. Hein? Hein? Li konn jan pou l achte kè m wi. Wè m jere w. L achte kè m wi. M jere w. Nan fò jere m nèg la tou. M ap kite nèg la pou ou. Yo. Si wè apati de samdi sa k ap vini la, ou sipoze gentan gen nèg la nan men w. Klè. Si wè ou nèg sa menm, pa pou mwen avè w non. Ah. Nèg la e frè m li ye, m di w m ap bay nèg la, m ap ba w nèg la. M ap ba w nèg la menn. Ou di samdi si te Tout lajan sa a w ap manje a la baz, m ka fè w rann yo wi. Ah, ou pa bezwen enkyete w. Ou konn sa ki mi an? M ap fè w renmen a nèg la, ou pa bezwen enkyete w. Ebyen ok, men m ale, m Ebyen ok, pa okipe. Jere tèt ou. Ale, respè. Bon, m ale. Seo, m byen renmen Mimi pou nèg la wi. Men ki Mimi an se la kòb la ye. E kote gen kòb e la pou blòdè rete. Se bon. Sa pa Doni? Yo, ban m di w bagay, ban m di w bagay, m ap chache w lontan. Yo, fanm sa w renmen avè l la, kiyès ki ba ou l? Hein? On fanm m renmen. Sa m gen avè w menm? Pa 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 vin mere la, on fanm m renmen, m tande ou l renmen, sa k pase? Yo, on ti minò e, m tande w ki fanm. Yo, yo, sa k pase w menm? Pale m t ap pale a misye menm. Kòman w t ap pale a nèg la menm, ou kenbe kòlèt li a menm? Kòman pou l jere bagay lekòl li menm? Nèg la fò w kenbe kòlèt timoun nan pou l jere bagay lekòl li menm. Bòs la. Yo, sa k pase menm? W ap pale ansanm avèk nèg la menm, men kòlèt nèg la w ap manyen, sa k pase menm? Ban m di w bòs la, e bagay de lekòl m ap pale a misye. Kòman pou l. Bagay de lekòl w ap pale a nèg la epi nan kòlèt ou kenbe l? A bòs la, m bagay si w ban m yon kou e pou yen bòs la. Wè misye mesye, wè misye depi n ap pede mande manyen misye nan lari a mesye, mwen k ap bat nou tande mesye. A bòs la. Pwochèn fwa menm kwaze ansanm avèk misye menm. Pwochèn fwa, pwochèn fwa m kwaze ansanm avèk misye menm. E mwen k konn sa m ap fè w tande menm. Sa li menm menm tout pa janm antre lakay li menm pede antre menm ap goumen a moun. Ann ale papa. Wè sa fè nèg ap pran sa avè w la papa. Gad mesye, mwen kisa, kisa, kisa m pral fè la Letènèl? Tout moun ap poze m yon sèl kesyon. Shit. Bonswa. Bonswa demwazèl. Kijan w ye? M anfòm wi ou menm? Wa sonje m pale w pou tifi la ou pa janm pale l. Li chita la nan mouda ti gason an toujou. E pa menm, e pa menm te kwaze dènye mwen. Wi, mwen menm menm, mwen menm menm, mwen menm, mwen menm Kimi. Shit. Kisa m pral fè? Cheri banm di w ti pawòl. Ou wè Mimi? Mimi se yon timoun li ye. M pa met Mimi nan ti gason pou mwen. Mimi se yon ti lèzanj li ye. Ou wè Mimi? Mimi pa nan bagay ke li renmen. Ou wè bagay w ap di m nan m pa okouran de bagay konsa. Dayè m pale Mimi. Woy, demwazèl banm pale avè w. Wè m pale a Mimi? Mimi di m konsa bay pa okipe moun k ap di bagay de li paske li pa nan bagay konsa. Se vre m te kwaze avè l ak yon ti jenòm dènyèman la vre. Men, sa pwouve, sa w fè pwouve m lekontrè, m pa di timoun sa nan mari moun. A men kòm li pa nan mari moun, mwen w ap konnen. Mwen menm a di sa m ta fè tou. Apa l ap fè menas? Ey! Apa w ap fè menas demwazèl? Dat wap fè soumoun avèm. Jodi a manyenm non. Sak pase menn?